Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la. Yon gwo bonswa pou nou tout. Sa pral depann de lè n ap tande videyo sila. Repiblik Dominikèn, genyen yon kriz ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Nou konnen semèn sa a, anpil Ayisyen depòte, maltrete pa sòlda dominiken yo. Nan optik sila, yon òganizasyon nan vil Wanament deside fèmen fwontyè Repiblik Dominikèn nan ansanm avèk Ayiti nan vil Wanament antre Dahabon. Ebyen, fwontyè sa fèmen, pèp la di, toutotan Luis Abinader pa sispann depòte Ayisyen yo, ebyen, yo p ap louvri fwontyè a paske fwontyè a fè Dominiken yo fè anpil lajan. Nan optik sa, André Michel ansanm avèk Marjorie Michel, yo rantre an Repiblik Dominikèn, yo al negosye pou kesyon migratwa la nan peyi Repiblik Dominikèn. Nou kapab wè, mesye dam yo te rive an Repiblik Dominikèn pou yo kapab negosye sou kesyon echanj ki genyen nan mache binasyonal la nan peyi Repiblik Dominikèn ak Ayiti pou yo kapab sispann depòte Ayisyen yo. Ebyen, moun yo fèmen fwontyè yo lendi an. Dominiken yo louvri pòt yo, yo pa vann menm yon pye powo. Ebyen, nou konnen kisa Ayiti li menm li vo nan zafè achte chak vandredi, chak lendi nan Dahabon, Wanament, e de vil sa yo, nou konnen kisa yo reprezante nan peyi Dayiti e Repiblik Dominikèn nan zafè komès. Ebyen, nan peyi Dayiti, ansyen chèf deta a, Michel Joseph Martelly li menm, li rantre an Ayiti aprè peyi Kanada mete sanksyon sou do li kòmkwa moun ki nan mannigans ansanm avèk bandi yo nan peyi Dayiti nan dosye dwòg ak kidnaping. Ebyen, prezidan rantre nan peyi l, e nou kapab wè, premye minis lan voye plizyè udmo al ba l sekirite. Anpil moun fache, yo di prezidan an s on prezidan ki kowonpi, epi premye minis lan chwazi ba l sekirite. Pa bliye w sou chanèl pa w la, abòne, pataje, kòmante.